Nicolas Maduro parèt nan tribinal nan Manhattan, New York, lendi 5 janvye ak tout madanm li, menote e anba gwo dispozitif sekirite. Lè jij la mande l pou l konfime non l, li di li se prezidan Venezyela. Se yon evènman ki atire atansyon anpil moun nan lemond, apre Etazini te fin anonse li kaptire Nicolas Maduro ak tout madanm li nan Caracas, swit a operasyon Delta Force mennen bonè samdi 3 janvye pase a ki te dewoule avèk siksè. Ansyen òm fò Venezyela fè fas ak lajistis amerikèn anba akizasyon narkoteworis, posesyon ilegal zam, elatriye. Nicolas Maduro plede non koupab. Nasyonzini òganize yon reyinyon an ijans menm lendi 5 janvye a pou diskite sou dosye Maduro a pou konnen si ekstradisyon li Ozetazini se yon bagay legal ou ilegal. Sepandan, La Mezon Blanch fè konnen li pap kite pèsòn menase sekirite Lèzetazini. Arestasyon e ekstradisyon Nicolas Maduro ak madanm ni pou vin reponn devan lajistis Lèzetazini se yon bagay ki plis ke jistifye. Prezidan ameriken Donald Trump pwofite voye tou yon pinga bay kèk lòt lidè nan rejyon an, pami yo Kiba, Kolonbi ak Meksik, pou l di yo fè atansyon e gade kote y ap met pye yo, paske Lèzetazini pap tolere move vwazen nan antouraj li. Kounye a, Venezyela gen yon nouvo lidè, vis prezidan Delcy Rodriguez prete sèman lendi 5 janvye a kòm prezidan pwovizwa Venezyela. Li gen sipò nan mitan wo eta majò lame a ak klas politik la, e li fè konnen tou li prè pou l dyaloge ak kolabore ak administrasyon Trump lan nan Washington nan. Depi kapital amerikèn nan Washington DC, mwen se Arthur Jean Pierre pou Mediapart. Mwen se Arthur Jean Pierre k ap di w si w renmen travay sa, si w renmen bilten nouvèl nou yo, abòne a chanèl YouTube Mediapart la, like Mediapart sou Facebook ak TikTok, Instagram ak X, konsa w p ap janm rate youn nan bilten nouvèl nou yo ke nou twò kontan al chèche toupatou pote pou ou. Anvan nou wè ankò pou yon pwochen bilten nouvèl, m ap di w kenbe fèm. Ovwa.